Salut et bienvenue sou chanèl paw la. Jodi a nou pral pale w de Wendyy ki fè yon bèl pòs sou Instagram ki fè anpil chinwa kontan. E nap pale w tou de Kolonèl pandan l te sot Repiblik Dominikèn nan ki pat ezite fè fanatik li yo kado lajan. Anpil moun kontan jès lap fè yo. Nap fè yon analiz, e pa tout rapè ki gen kòb ki pataje avèk fanatik. Kolonèl se youn nan rapè li toujou prè pou l pataje avèk fanatik. M pap ba w manti, sa lap fè a m konnen anpil moun pap renmen l, anpil moun ap di se travay moun fou. Men lè nap fè yon analiz, Si fanatik la pa vin nan pwogram nan, ou pap ka jwenn kòb. Pwomotè a pap ka rele w. Pou anpil moun ki pa konn kiyès ki pwomotè a, pwomotè a se moun ki fè pwogram nan epi l envite atis la vin jwe, epi ou menm ou al patisipe nan pwogram nan. La ann swiv, Wendyy t ap ekri, li ekri mizik lan gen pou l sòti le 9 Fevriye 2021 kap vini la. Nap toujou baw tout enfòmasyon kòman bagay ap sòti e kòman tout preparasyon ap fèt. Nou la poun poste tout enfòmasyon yo pou ou menm ki bezwen pa rate anyen. Pa bliye abòne paj sa, like li, kòmante epi pataje avèk tout zanmiw, pataje sou Facebook, pataje nan tout gwoup yon fason pou nou ka gen tout majorite a ap swiv nou. Wendyy jis fè pòs sa se poul jis anonse mizik lan gen poul sòti. E mizik lan ap sòti egzakteman 3 zè boul nan aprè midi e mizik lan ap dire 3 minit 3 segond. Ala atis konn panse. E nap gade kèk pòs yo te fè wap wè gen yon fanatik ki gentan di lèm wè Wendyy bay dat la humm anpil moun paka dòmi. E nap swiv, Wendyy annik lage pòs la anviwon 3 zèdtan gentan gen 8000 kòmantè. Pa gen yon atis nan HMI la ka fèl. Wendyy tèlman gon pwa lou, anpil moun ki pat renmenn vin wè enpòtans li gen nan HMI la. Ou menm ki se fanatik Wendyy, rete fidèl ou sipoze toujou kenbe menm vibe la, fè atis ou a santi enpòtans li gen nan HMI la. Anpil moun pa pale de moun nan se lèl pa la. Men nou menm nou sipoze bay atis la valè poun fèl santi enpòtans li genyen. Chinwa ekri li di le 9 dezyèm mwa 2021 nou pral gen bagay nan men nou. Ou menm ki se fanatik Wendyy just prepare zòrèy ou, mete w update pou toujou tande. Si w potko gen kas, m pap baw manti, gentan prepare w. Mwen menm m gon bèl kas la, depi enfòmasyon tonbe poum tande l. Se youn nan atis m renmen anpil, m pap ba nou manti, si yon moun pa renmen m di pa gen atis ou pap renmen. La nap gade nan yon ti tan tou kout tout kòmantè ki gentan fèt anba pòs Majeste a lage. Depi m di Majeste nou tou wè King nan. Anpil moun di kote Wendyy te ye li te rete nan silans li paske anpil moun pat ka tann kilè pou Wendyy lage machandiz sa. Ebyen l sòti nan silans li. Lè nap fè yon analiz, map fè nou konprann byen kiyès ki Wendyy a. Wendyy pa vini, li pa pale voye moute anyen. L annik just parèt, bon, menm bri l pa mete nan sa lap fè a. Li just poste l epi tout fanatik yo anvayi. E l gon slogan l di w chinwa. Nou konnen chinwa se youn nan nasyon peple anpil, depi w di chinwa ou on nich. Le moman tout moun gentan anvayi. Sa se kolonèl kap trip avèk pitit li nan blòk li. E l pat ezite fè fanatik li yo an jwa pran li tap bay kòb. Anpil moun te fè reyaksyon yo di si yo te nan plas kolonèl yo tap prefere envesti l nan yon biznis pou si mizik pa ta ba li ankò pou l pa tounen a zewo. Men n ap di w sa, depi atis la travay, li sipoze fè ekonomi vrèman. Men toutotan l ka bay, l ap gen plis, e plis moun ap konnen l. E n ap raple w pandan kowona a, Kolonèl te fè anpil jès avèk fanatik li yo. Li achte l bay anpil moun pou mete nan figi yo, epi pou yo prepare kont maladi a. Wendyy fè fan li yo kontan, Wendyy pwomèt nou li t ap met bagay nan men nou, ebyen li pote l pou nou. N ap raple nou nan mwa septanm, Wendy te di nou konsa, menm ke nou fè on mwa, nou fè 2 mwa, nou fè 3 mwa, nou pa tande l, nou mèt poze nou. L ap vin a bagay pou nou. E m p ap ban nou manti, gen anpil atis kè yo gentan sote lè yo tande Wendy pral sòti machandiz yo. Bon, ou menm ki se fanatik Wendy, m pa panse sa ap deranje w. Okontrè, se lajwa l pote. Paske yon atis ou t ap soufri pou mizik li, e ou wè l ap ekri, atis la poze l, se youn nan bagay ki fè fyète w, ki fè w santi ou anvi tande Le Majesté. Ebyen, ou menm ki gen zanmi w k ap swiv paj sa, kontinye pataje l. Kontinye ba nou love la, se youn nan fason ou ka rete branche avèk tout nouvo enfòmasyon yo. Nou renmen w, n ap kwaze nan lòt videyo.